Yes, yes, guys, m pote yon ti jwèt pou nou la. M pote yon ti jwèt pou nou la. Konprann, ou menm ki gen Android. Konprann? Se yon bèl jwèt. Ay, yon bèl jwèt zonbi. Konprann? Bon, m pa konnen pou iOS, m pa konnen pou moun ki gen iPhone yo, men pou Android lan, m ap fè. Ou bote pè a la. Ok, gason. Ok, demwazèl. Ou konprann? M pa konnen. Oh, next one. Bat bouboulin. Ah, m gen pran konsa. Ok, ok. Yep. Se yon bèl jwèt li ye. Yon bèl jwèt li ye. Sa vle di la. What do we have here? E si nou gen Android, nou kapab telechaje l. Ou konprann? A fè m konnen nan kòmantè yo. Epi m ap di nou kòman pou nou fè sa. Gen anpil bèl pati ladan l, paske sa, e chan sa n ap gad la, se nan pati m t ap jwe talè an. Ou konprann? Se sou li m te ye, epi m rive nan pati sa. Epi yo mande m pou m pase, yo mande m pou m fè yon misyon. Ou konprann? Jan nou wè l nan flèch anlè a. Sa vle di, se amener les provisions au point de rassemblement. Sa vle di m pral montre nou ki kote ki pwen rasanbleman. Sa vle di te gen youn atè a deja m te pran. Ou konprann? Sa vle di, men se la ki pwen rasanbleman, e la, wè tankou la m parèt nan pwen vè lan, w ap wè ki pwovizyon an m te depoze. Ou konprann? Kounye a m pral chèche lòt. Sa vle di n ap gade, n ap wè m rete 3 kote ti bwat jòn nan, sa vle di m rete 3. Sa vle di, se chèche m pral chèche yo. Sa se yon ti kochon a chak fwa ou kraze w ap fè kòb nan men sa, ou konprann? Vini. Mwen va, mwen va, mwen va. Lage pye m papa. Tough bastard. Ou konprann, kounye a la menm m pral chèche pwovizyon paske gen 3 pou m pran toujou, jan n ap gade l nan ti bwat jòn nan. Kounye a lè ou bezwen al chèche pwovizyon yo, ou jis swiv ti flèch la, kote l ap mennen w. Pa egzanp, wè men yonn. Men yonn, m pran l. Hold on. M jis pran l epi m ap kontinye. Kounye a m pral, m fin pran pwovizyon yo, m pral depoze l nan kamyonèt lan. Ok. Oh shit! Epi wè ap va ban m pran lòt zam pito, m eseye avèk zam sa. Ok guys, sa vle di se yon bèl jwèt. Nou kapab amize nou ansanm avè l. What do we have here? Men m okipe, baby. Ok, la m tou jwenn yon kès. M pral annik depoze l. Ok, sa fè 3. Ou konprann? Kèt. Sa fè ankò. Yeah. Oh, ba bon, mesye. Sa moun sa gen nan kò l la? And stay down. Wi, guys, jan nou ka wè la, m rete yon sèl bwat pwovizyon pou m pran. M ap swiv kote flèch la endike m nan. M ap swiv kote flèch la endike m nan. La m pran. Epi m pral depoze.